Bonswa zanmi m, kòman nou ye? Nou anfòm? M espere ke nou anfòm avèk Jezi. Avan nou kòmanse avèk sijè ke prensipal nou gen nan nou gen pou jodi a, m ap di mèsi a tout moun ki abòne avèk chanèl la. M ap di mèsi a tout moun ki pataje pou nou e ki fè kòmantè yo pou nou. Mwen di nou mèsi anpil, mwen renmen nou anpil. Ou menm ki pako abòne avèk chanèl la, m swete ke ou fè sa jodi a nan chanèl la ki se Alexandra François. Pa bliye ale abòne avèk chanèl la, like, pataje pou nou. Jodi a nou pote 7 bagay ke gason pa renmen kay fi. Semèn ki te pase a, nou te pale w de 5 bagay gason renmen kay fi. Ebyen nan moman sa jodi a la, nou vini avèk 7 bagay gason pa renmen kay fi. Kisa li ye? Ou menm fi ke k ap gade videyo a, m swete ke ou gade l jiska la fen. Pote atansyon, gade videyo a jiska la fen pou ou ka konnen 7 bagay sa yo ke gason pa renmen kay fi, ou menm si w te gen yo lakay ou pou aranje sa. M swete ke ou gade videyo a jiska la fen. Premye bagay, gason pa renmen kay fi, li pa renmen fi ki maledve. Gason pa renmen fi ki maledve. Mwen toujou tande gason yo ap di, olye yo pran yon fanm ki maledve, yo pito pran yon fanm ki bouzen, ki pèlen, k ap kouche pasi pala. Mezanmi medam, mesye yo fè nou konnen, fanm ki maledve a se yon fenomèn li ye. Fanm ki maledve a, se yon machin san plak ou pa ka woule l nenpòt kote. Fanm ki maledve a, se yon machin san fren li ye. Ebyen medam mwen vin di nou mete fren nan bouch nou sispann. Paske lè machin nan san fren an, li ka lage w nenpòt kote. Machin san plak la ou pa ka woule l tout kote. Sa vle di, fanm ki maledve a se yon machin san plak. Ranje koze nou medam, se yon fenomèn. M pa renmen lè mesye yo ap di konsa, o fanm ki maledve se yon machin san plak. Anpil bagay mesye yo toujou ap di. Ebyen medam ranje koze nou. Fanm ki maledve a li pa bezwen konnen ou lakay ou pou l di w tèl bagay. Li pa bezwen konnen ou kot zanmi w. Li pa bezwen konnen ou nan lari. Li pa bezwen konn kote w ye a, sa l ap di w la pou l di w li, sa l ap fè a pou l fè l. Gason renmen lè fanm yo respekte moun, yo pa renmen lè fanm maledve. Fanm ki maledve a se yon fenomèn medam. Gason pa renmen lè w ap antre nan manman yo, lè w ap di yo betiz, w ap fè yo wont nenpòt kote. Gason pa renmen sa. Dezyèm bagay gason pa renmen kay fi, yo pa renmen fi k ap bay manti. Depi fi a antre nan bay manti, gen yon mank de konfyans. Konfyans ki te gen nan relasyon an kòmanse ap fayi, paske w ap bay manti. Menm lè w ta rive bay verite nan fwaye a, nan relasyon an, gason an vini pa ka kwè paske ou vin fè l pèdi konfyans nan ou, ou nan ba l manti. Gason pa renmen fanm k ap bay manti. Depi w nan bay manti, relasyon an vin ap fayi. Konfyans ki te gen nan relasyon an vin ap tonbe tanzantan, tanzantan, paske yo gentan konnen ou se yon fi ki renmen bay manti, menm lè w bay verite, yo vin pa ka kwè w, yo oblije ap mete siveye yo, pèdi konfyans. E konnen depi relasyon pèdi konfyans, se yon bagay ki grav. Twazyèm bagay, gason pa renmen kay fi, yo pa renmen fi ki egzijan. Gen fi ki tèlman egzijan, jodi a l mande sa, l mande sa, l mande sa, l mande sa, yo ba li l. Lè nèg la pa gen pou l ba li l, li di tenten, li di tenten, li di tenten. Gason pa renmen fanm ki egzijan. Ok? Gason pa renmen fanm ki egzijan. Tout lajounen, ban m sa, m bezwen sa, m bezwen sesi, m ba li pa renmen sa. Gason renmen lè fi a poze, lè fi a poze. Li pa renmen pou w ap egzije l pou l ba w tèl bagay, pou l ba w tèl bagay. Si l pa gen, ou pa bezwen egzije l pou sa pou l ba ou l. Katriyèm bagay gason pa renmen kay fi, li pa renmen fi ki otonòm. Depi fi a otonòm, gason an gen pwoblèm ansanm avè l. Paske gason an li menm, li toujou vle, lè l pale avè w pou w tande. Li pa renmen lè l pale avè w, w ap moute, ou kite espas kote li ansanm avè w la. Tout vwazinaj ap tande w, ou otonòm, w ap pase lòd nan yon relasyon, nan yon fwaye. Gason pa renmen fanm ki konsa. Fanm ki otonòm, gason pa renmen sa lakay yo. Gason renmen lè fanm nan obeyisan. Lè l pale avè w pou tande, lè l pale avè w pou konprann li, ou obeyisan, tout sa l di w, ou konprann li. Li pa renmen lè l ap pale avè w, w ap moute, ou gentan kite kote li a, ou gentan pran yon espas ki depase pou ou, vwazinaj gentan ap tande, moun gentan sou de ran, tèlman kòlè w gentan moute w, ou tèlman otonòm, ou pa konnen, ou vle pase lòd, ou di l agoch, se agoch, lè l di w adwat, ou di non, m pa fè adwat, se agoch m ap fè, ou montre l ke ou plis pote pantalon an ke li menm li pote pantalon an. Gason pa renmen fanm ki otonòm. Senkyèm bagay gason pa renmen kay fi, gason pa renmen fi ki renmen gaspiye. Gason renmen lè fi a ap ede l fè ekonomi pou fwaye a, ekonomi pou relasyon an. Wè gason pa renmen lè fi renmen gaspiye. Fi a renmen gaspiye, li kagote, li bay zanmi, li fè tèl bagay, li pran tèl bagay, gason pa renmen sa. Gason renmen lè fi a ap ede l konstwi fwaye l pou demen lè yo gen yon pwoblèm pou yo ka jwenn sa yo te sere, sa yo te sere pou fwaye a ka mache. Gason pa renmen fanm ki renmen gaspiye. Depi w renmen gaspiye, Gason ap toujou gen pwoblèm ansanm avè w paske gason yo pa renmen sa. Y ap ba ou se vre men fòk ou fè ekonomi nan sa ke y ap ba ou a. Yo pa renmen lè w ap gaspiye. Depi w antre nan gaspiye, gason an vin gen pwoblèm ansanm avè w. Zanmi m mwen vin di ou menm ki renmen gaspiye, sispann gaspiye. Ou menm ki egzijan, sispann avèk egzijans ou an. Paske gason pa renmen sa kay fi. Sizyèm bagay, gason pa renmen kay fi se fi ki enfidèl. Gason pa renmen fi enfidèl. Depi ou enfidèl, gason an gen pwoblèm ansanm avè w. Menm lè gason ap kouche pasi pala, agoch adwat, yo menm yo pa renmen pou madanm pa yo a avèk 3 moun, 4 moun, 5 moun. Yo renmen yon fi ki fidèl. Gason renmen fi a, li fidèl. Ou menm, menm si w te wè y ap mache leve pasi pala, fanm ke yo bezwen an, fanm ke yo renmen an, yo pa dwe wè l enfidèl. Yo dwe wè fi sa se yon fi ki fidèl. Depi w tande relasyon an gen enfidelite ladan l, enben gen anpil diskisyon nan relasyon k ap tonbe, gen anpil pale anpil, vwazinaj ap mete pye, zanmi ap mete pye, e se pa non nan relasyon ou pa mete tout moun nan relasyon. Relasyon se ou menm a mari w ki pou jere l. Ou pa sipoze ap kite fanmi antre ladan l, vwazinaj kanpe sou de ran nan relasyon. Non. Gason pa renmen fanm ki enfidèl. E depi w enfidèl la, gason an gen pwoblèm avè w nèt. Gason an gen pwoblèm avè w nèt nan enfidelite a. Depi fanm nan enfidèl, se pi gwo pwoblèm gason an genyen la, genyen lè yon fi enfidèl. Ou menm zanmi m ki enfidèl avèk mari w, ki gen, ki yon fanm ki enfidèl ou ye, m ta swete ou ranje pye w. Si pye w lejè, m ta swete ke w fè yon pye, ou fè pye w lou. Si pye w an avan, m ta swete w fè yon bak paske gason pa renmen fanm ki enfidèl. Setyèm bagay, gason pa renmen kay fi, yo pa renmen fi ki renmen mande. Wi, y ap ba ou, men ou pa tout lajounen, m bezwen kilòt la, ou bezwen tèl bagay, ou bezwen sesi, ou bezwen sesa. W ap mande maten, midi e swa, maten, midi e swa. Moun nan pako marye ansanm avè w, ou tèlman mande moun nan, se kòmsi se moun nan ki papa w. Moun nan vini bouke ansanm avè w. Ou di m bezwen papadap, m bezwen telefòn. Tout lajounen w ap mande, ou viv tankou yon mandyan. Tèlman w mande moun nan. Gason pa renmen sa. E gason menm lè l nan kay avè w, li pa renmen lè w ap plede mande maten, midi e swa. Ou menm tou, lè w gen yon timoun tou w ap wè sa, lè tout lajounen timoun ap mande w, l ap mande w, l ap mande w, l ap mande w, w ap santi w gen yon pwoblèm kanmenm. Gason pa renmen lè fi ap mande, mande, mande maten, midi e swa. L ap ba ou se vre, men depi w ap plede mande, w ap mande, w ap mande, w ap mande, w ap vini fè gason sa fè kòlè, bagay sa yo, paske yo pa renmen fi k ap plede mande. Zanmi mwen vin di w 7 bagay sa yo, ou menm ki gen yo lakay ou, retire yo lakay ou. Ou menm ki pa gen yo, mwen di w, ebyen ok, pran swen tèt ou, pran swen fanmi ou. Ou menm ki bezwen relasyon mache, 7 bagay sa yo, aplike li jiska lafen. W ap wè kòman relasyon an ap ye pou ou zanmi m. Nou te vin pote pou ou 7 bagay gason pa renmen kay fi. Kisa li ye? Se fanm ki maledve, fanm ki renmen bay manti, fanm ki egzijan, fi ki otonòm, fi ki renmen gaspiye, fi enfidèl, fi ki renmen mande. Gason pa renmen wè sa yo kay fi. Ebyen zanmi mwen vin di w jounen jodi a, mete plis konfyans nan ou pou viv nan yon relasyon, epi mete tèt ou sou zepòl ou pou wè tout sa ke mari w renmen a sa mari w pa renmen pou relasyon ka mache. Mezanmi pa bliye abòne avèk chanèl la, pa bliye like, pataje pou nou silvouplè. Ou menm ki pako abòne avèk chanèl la, m swete w ke ou abòne. Ou menm ki pa konn fè sa, m swete ou abòne, abòne, abòne non chanèl la ki se Alexandra François. Mwen di nou mèsi anpil. Mèsi a tout moun ki abòne a chanèl la. Au revoir, à la prochaine pou yon lòt video. I love you, mwen renmen nou anpil.